yo, jodi a nou kontan ankò rejwenn ou sou chanèl la, Samuel E. Méditation Production an. Nan seri de priyè nou chak maten, nou di Bondye mèsi. Nou pa janm sispann di Bondye mèsi dèske li fè nou dòmi, li fè nou leve. Nou di Bondye mèsi pou sa. Se yon gras li fè nou, paske gen anpil nan nou ki dòmi ki pa leve, nou di Bondye mèsi pou sa. E n ap eskize ou paske chak maten ou pa ka jwenn priyè a, paske e nou gen ti pwoblèm teknik la, e sa k fè ou pa ka jwenn priyè a chak maten. Men m kwè Bondye ap fè wout pou nou yon jou tankou jodi a. N ap travay pou sa, m kwè n ap jwenn priyè a chak maten. E n ap salye tout moun ki sou chanèl la, tout abòne nou yo, e tout moun ki pral abòne tou, tout moun ki pral tande videyo a tou. Yon gwo salitasyon pou ou. Ou toujou kite yon kòmantè, toujou pataje videyo yo. Nou salye w nan non Bondye gen tout pouvwa. Ke Bondye va beni w. Toujou kontinye pataje videyo yo. E envite yon moun abòne a chanèl la. Se sa w ka fè pou nou, pou ede nou avanse. E nou p ap janm sispann di Bondye mèsi tou, dèske li toujou ban nou fòs ak kouraj pou nou kenbe malgre move moman yo, men nou kenbe. E nou di Bondye mèsi pou sa. E maten an, nou kontan ankò yon fwa pou nou rejwenn nou nan ribrik, nan seri de priyè nou chak maten. E maten an, e nou p ap fè twòp tan non, paske nou konnen nou pa ka kenbe w twòp, ou ka pral travay, nou pa ka kenbe w twòp, men ou toujou konnen tou, fò mete yon ti kras tan, menm si son 30 minit, fò bay Bondye, paske Bondye ba w tout tan w tou, fò gen ti tan pou Bondye. Maten an nou pral li de vèsè, nou pral li Sòm premye, e nou pral jwenn lèkti nou nan Sòm premye. E Sòm premye, m kwè nou tout ap chache l, m kwè nou prè jwenn li. Mwen menm tou, m kwè nou jwenn li. E nou jwenn li, m kwè n ap li ansanm. E mwen, se an kreyòl mwen renmen li, paske lè nou li an kreyòl nan lang manman nou, nou konprann bagay yo klè kon dlo kokoye. Se sa k fè maten an, n ap li Sòm premye nan lang manman nou, lang papa nou. Li di konsa: Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz. Men, vèsè 2 di, men ki pran tout plezi l nan lalwa Senyè a, k ap, li di, men ki pran tout plezi l nan lalwa Senyè a, k ap repase l nan tèt li jounen kou lannuit. Vèsè 3, li tankou yon pyebwa yo plante bò kanal dlo. Li donnen lè sezon l rive, fèy li pa janm fennen, tout sa l fè soti byen. Lè w antre nan vèsè 4 la, li di w konsa: Men se p ap menm bagay pou mechan yo. Yo tankou pay van an ap gaye. Se poutèt sa, jou jijman an, mechan yo p ap ka leve tèt yo devan Bondye. Moun ki fè mal yo p ap chita ansanm ak moun ki fè byen yo. Alelouya! Paske Senyè a konnen jan moun ki fè byen yo viv, men jan mechan yo ap viv la, yo gen pou yo fini mal. Amèn. Enben, byenneme, nou soti nan Sòm premye, premye sòm ki nan Bib la. Li di w ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz. Premye vèsè a, premye vèsè a li menm, li tou bay, li tou di w tout rès sòm nan nèt. Li di w ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz. A, byenneme, mwen m kwè e vèsè a tou esplike tèt li, paske se nan kreyòl li ye, tout moun konprann. Men si nou ta fè yon ti pale, di ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo. Frè m ak sè m yo, gen de zanmi w konn fè, gen de zanmi w konn fè. Alò, gen moun ki konn di zanmi pa gate zanmi, men m kwè se pa vre. Men m kwè zanmi ka foure w nan yon twou la. Ou pa ka soti, li antere w nèt. Paske gen de konsèy mechan an pral ba ou. Depi w koute ou tou nan pwoblèm pou letan pou letènite. Lè w pa koute konsèy mechan yo, lè w pa koute gen de seri de konsèy ou pa pran nan men moun, ou pa konprann, moun nan ka di w fè sesi, bagay la p ap bon pou ou vre. Kòman ou ta kretyen, ou kòmsi, ban m ba w yon egzanp ou ta pran, kòmsi ou se kretyen, ou gen yon timoun ki malad, ou gen yon zanmi w, ou yon fanmi w, li parèt lakay ou, li di bon, fò w met pye w deyò. Hein? Sa sa vle di, frè e sè? Fò w met pye w deyò. Nou tout Ayisyen, nou konn sa sa vle di. Fò w al fè yon kout chandèl, fò w al fè yon gade. Yo konn di sa. Ou pa konprann? Lè sa a, Bondye di w pou w koute konsèy mechan yo. Lè sa a, lè w ale la, Satan tou jwenn jou sou ou nèt. Paske wè w kite wout Bondye a, ou koute konsèy mechan an, epi w fè wout pa l la. Lè sa a, l ap tou aji sou ou. Mwen menm, sa m ap di w la, m viv esperyans lan, paske m te gen yon pwòch mwen ki te konvèti, li te repanti, li te levanjil, li te kretyèn. Levanjil se pawòl Bondye a, menm si moun nan te kretyèn, li te ale legliz, li te vin malad, li kite wout levanjil la, li tounen nan sa li te ye ankò. Lè sa a, Satan jwenn jou sou li, lè sa a, li tou mouri yon fwa. Li pa gentan jwenn chans pou li ta tounen legliz ankò. Se sa, Bondye di w, pa koute konsèy mechan yo, pa koute konsèy mechan yo. Si w nan Bondye, ou nan Bondye nèt. Pa met yon pye deyò, yon pye anndan. Toujou pran plezi w, se sa vèsè 2 a di, toujou pran plezi w nan medite lwa Bondye a jou e nwi. Ou pa konprann? Repase yo nan tèt ou, se sa k ap ede w a rete fèm. Ou pa konprann? Se sa k ap ede w a rete fèm pou w pa fè nenpòt bagay. Lè w sonje e tèl kòmandman te di tèl bagay, epi w te nan wout pou w al tonbe a, ou di non, Bondye di ga m fè sa, epi w tou pa fè sa. Ou pa konprann? Lè sa a, w ap tankou yon plant bò kanal ki plante bò kanal, ou pa konprann? Yon plant ki plante bò kanal, ou konn sa sa vle di? Ou jwenn dlo, ti fèy la ap toujou bèl, ap toujou bay bon fwi. Ou pa konprann? Lè sezon l rive, se konsa w ap ye nan Bondye. Ou pa konprann? Ou pa konprann sa m vle di la? Sa vle di, se tankou yon pyebwa w ap ye ki plante bò yon kanal k ap bay fwi lè sezon l rive. Se sa pawòl Bondye a di. Wi, frè e sè, se konsa. Pa koute konsèy mechan yo. Pa chita bò kot mechan yo. Moun k ap pran non Bondye pase nan betiz. Wi, moun k ap pran non Bondye pase nan betiz, sa pa bon. Sa pa bon. Ou menm ki kretyen, ou pa la, ou pa ka nan pran pa avèk moun sa, ou pa ka aplodi yo. Ou pa konprann. Se poutèt sa, jou jijman an, mechan yo p ap ka leve tèt devan Bondye. Se sa vèsè 5 lan di. Di jou jijman an, mechan yo p ap ka leve tèt devan Bondye. Se tèt atè y ap rete, p ap ka leve tèt devan Bondye. Men moun ki fè mal yo p ap chita ansanm ak moun ki fè byen yo. Se yon kote apa y ap mete, y ap ye. Moun ki fè byen ak moun ki fè mal yo p ap janm ka menm kote. Se sa vèsè a di w. Vèsè 5 lan di w gwo pawòl sa. Lè fini vèsè 6 la di w tou, paske Senyè a konnen jan moun ki fè byen yo ap viv. Li di w konnen jan moun ki fè byen ap viv. Ou pa konprann? Enben, frè e sè, Sòm premye a di w, li bon anpil pou nou pa koute konsèy mechan, pa pou pran nenpòt konsèy nan men moun, pou w dewoute, pou kite wout Bondye w, pou kite legliz, pou tonbe nan lemonn, ou pa konprann? E Bib la di w tou, fò m vin avèk vèsè a pou ou, di nou se limyè, se ou k limyè, ou se limyè. Se ou, se limyè ou ye, ou pa sipoze, se ou k pou ap klere tenèb la. Se yon egzanp ou sipoze ye pou moun ki nan deyò a, ou pa konprann? Lè ou se yon egzanp pou moun ki deyò a, lè sa, li p ap, konsèy li p ap ka rive sou ou, ou pa konprann? Li p ap ka vin ba w nenpòt vye konsèy, paske deja konnen ou p ap pran ladan nan vye konsèy li, ou pa konprann? Lè fini tou, ou pa sipoze fè nenpòt jan lè w se kretyen. Se pa pale ou pa pale ak moun non, ou gen salitasyon a tout moun, mwen tout moun pa sipoze zanmi w, zanmi. Kòmsi lè yo di w zanmi w lan, zanmi, ou tout moun konn sa sa vle di zanmi, zanmi, nou chita ansanm, nou ka manje ansanm. Sa pa vle di ou pa ka chita yon moun ki payen pou manje non, men ou pa kòmsi zanmi, zanmi, ou gon bon amitye, ou pa konprann? Amitye a moun nan. Lè sa a, li p ap ka ba w nenpòt vye konsèy pou fè w dewoute. Si w se kretyen, ou gon payen, ou pa limyè pou li, se li ki limyè w. L ap fè w fè bak, l ap fè w fè bak, l ap fè w kite legliz nan de twa jou, fè w kite legliz la. L ap montre w mond lan pi bon ke anndan legliz la. Lè sa a w ap kouri kite legliz la, ou tounen nan mond lan ankò. Lè sa a, Satan ap jwenn jou sou ou. Ou pa konprann. Lè w se kretyen, bat pou de pye w anndan, jan moun yo konn di, de pye w anndan. Yon pye deyò, yon pye anndan. Maten an, se byeneme, nou te li pou ou nan Sòm premye ki di, Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa swiv egzanp moun k ap fè mal, k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz. Poko janm swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal. Toujou pran egzanp sa Bondye konn fè. Poko janm pran moun pou egzanp ou menm. Pa pran lèzòm pou egzanp ou. Pran Jezi, Jezi pou egzanp ou. Ou konprann? Lè w gon bagay ou pral fè, di si se te Jezi ki te nan plas mwen, kijan li t ap fè? Ou ka konn lè sa w ap pase nan bon chemen. Men pa janm pran, pa menm pastè legliz ou, ou pa ka pran pou egzanp. Ou pa konprann, se yon imen ye, li toujou ka fè, li ka fè peche. Se yon moun li ye menm jan avè w, l ap toujou ka fè peche. Ou pa konprann? Pa pran moun pou egzanp ou. Bondye sèlman pou pran pou egzanp ou. Lè sa, ou p ap janm dewoute, ni ou p ap janm chita bò, ou p ap janm pran vye konsèy nan men mechan yo, ni ou p ap janm swiv egzanp moun sa yo. Lè sa, w ap ka fè volonte Bondye, w ap ka medite pawòl Bondye a, w ap ka revize lalwa Bondye nan tèt ou jou e nwi. Lè sa, w ap tankou yon plant ki plante bò yon kanal, w ap bay fwi w nan chak sezon. Lè sa, w ap viv byen pou letan, pou letènite. Amèn, byeneme, maten nou pral lapriyè. Nou pral lapriyè, n ap lapriyè dabitid pou tout moun ki sou chanèl la, n ap lapriyè pou yo. Pou Bondye fè wout pou yo, ouvri pòt, kraze sèkèy, kraze konplo pou yo. E wi, n ap lapriyè pou tout moun sa yo ki abòne e ki toujou kite yon kòmantè pou nou e ki toujou voye zanmi, fanmi a yo vin abòne a chanèl la. Ke Bondye fè wout pou yo. Nou pral lapriyè. Et je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Immortel Roi des cieux, Papa nou ki nan syèl yo, nou di w mèsi. Oh, nou pa janm sispann di w mèsi pou tout sa w ap kontinye nan lavi nou. Ke w toujou avè nou, toujou gade nou, toujou pwoteje nou. Oh, nou pa janm sispann di w mèsi, Dye vivan. Ou toujou pwoteje nou, ou toujou gade nou, malgre inikite nou yo, ou toujou la avèk nou. Maten an, nou vin devan w, nou vin devan w, nou vin pwostène devan w, nou vin remèt ou jounen sa k kòmanse, nou pa konn sa l ap pote. Wi, nou gen pou nou soti, anpil moun gen pou soti al travay, men n ap remèt lavi yo nan men w, n ap remèt wout la nan men w. Ke w va fè wout avè yo, va pwoteje yo, va gade yo, va akonpanye yo sou wout la. Kèlkeswa ta moute yon moto, ta moute yon machin, bisiklèt, avyon, tren, m konnen w va fè wout avè yo, va pwoteje yo tout atak dyabolik, m konnen w va pwoteje yo. E nou p ap janm sispann mande w padon tou pou peche sa yo nou toujou ap fè chak segonn, pa panse, pa pawòl, pa aksyon, n ap mande w delivre nou anba peche, delivre nou anba tripotay, delivre nou anba rankin, delivre nou, delivre nou, paske si Bondye pa gen, nou pa ka fè. N ap mande w delivre nou anba ipokrizi yo, delivre nou anba rat mòde soufle, jan pawòl la di nan kreyòl. Wi, delivre nou, pa kite nou wont devan je mechan yo, pa kite nou wont, montre mechan w se Bondye nan lavi nou, montre w konn debloke, konn delivre, konn pwoteje, montre yo sa w ka fè, montre yo se ou menm ki te la nan tan Moyiz la, Abraram nan, se ou ki te la nan tan lontan an, pou te delivre pèp Izrayèl la, montre yo se ou menm ki te kraze miray Jeriko a, se ou menm ki te fann lanmè wouj la, se ou ki te delivre 3 jèn yo nan founèz la. Se konsa w ka fè l pou nou tou, ou te resisite Laza, se konsa w ka resisite nou anba peche, anba tout vye maladi, ou ka geri nou, ou ka fè wout pou nou. N ap leve chak grenn moun ki ta gen pwoblèm nan minit sa a, kèlkeswa pwoblèm li ta ye a, maladi, pase maladi yo ap fè raj deyò a, n ap mande w kèlkeswa maladi moun nan ta genyen, Pè dè sye, se pou w lonje men w sou li nan minit sa a, se pou w geri l nan le non de Jezi. e li va temwanye, li va di ou se Bondye avèk bouch li, menm jan w te fè wa Nebikadneza di se ou k Bondye a, se konsa w va fè yo di tou se yo, se ou menm ki Bondye nan lavi yo. Nou konnen ou konn fè mirak, ou konn fè mirak, ou te delivre dam ki t ap pèdi san an depi 12 an an, ou te delivre l, e konsa w ka delivre kèlkeswa maladi, kansè, sik, tansyon, e kèlkeswa e maladi moun nan ta genyen nan minit sa m konnen ou va touche li. Patikilyèman e chak grenn moun ki sou chanèl la k abòne, ki pral pataje, k ap tande mesaj sa a m konnen ou va fè yon wout pou yo. Moun ki lopital yo tou pase wè yo Dye Toupisan nan prizon yo e m konnen ou va fè wout, fè wout pou nou, fè wout pou nou, ou se Bondye. E nan minit sa tou. N ap leve nou devan w. Ban nou fòs, ban nou lafwa, e sa n ap toujou mande w. Ban nou fòs, ban nou lafwa pou nou pa dekouraje. Pa kite nou pè. Pè pou pè se mechan pou pè nou. Wi, m konnen w va rann nou tankou yon boul dife devan je yo. Lè nou va pase, yo p ap janm ka wè nou. Lavi nou nan men w, tout pwojè nou yo nan men w. Jezi, ouvè pòt yo, kraze konplo yo, moutre mechan yo se Bondye. Lavi nou nan men w, jounen an nan men w, nou chak grenn moun, chak grenn moun ki chanèl la nan men w, fanmi nou nan men w. Di yon mo, ou se Bondye. Di yon mo, ou se Bondye. Di yon mo, ou se Bondye. Nou priye w konsa o non de Jezi, ki vi, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Byeneme, ke Bondye beni w, gade w, gide w, pwoteje w. Pase yon bòn jounen avèk Bondye, pataje videyo, kite yon kòmantè, voye fanmi zanmi al abòne ak chanèl la, se sèl sa w ka fè pou ede nou. Pa bliye abòne, pataje, like, kòmante. Ke Bondye beni w, pase yon bòn jounen avèk Bondye Jezi. Ke Bondye nan syèl la fè wout avè w.